Chèf mwen sa e Ti Lyon an. M mande Ti Lyon an, sa k ap fèt? Epi, m voye yon premye avètisman ba moun Gantye. M voye yon premye avètisman ba moun Gantye, m voye di moun Gantye, eski se chimè? On patnè t rele chimè. Kòmsi nou mete pou atake moun pou nou kòmsi nou gen api chimè bay. Pa gen okenn entèvansyon k fèt. Lè yo tiye 3 piti yo, m desann Gantye. M pap kache di nou, m fè masak Gantye. Pandan chimè ap soti, m ba chimè yon bal nan vant. Epi cha a bare chimè, l pran chimè l al avè l. On bandi, cha ki pran chimè k al avè l ki fè m pa pran nan men. Ok, m ba yo plizyè frap, yo fon poze. Tou dènyèman la yo leve pou bon. Pandan yo leve pou bon, e ok, si 400 mawozo ta gen tout pisans sa a l genyen an, e sa k fè leta peyi m? E gon leta fatra. M di, si nèg sa yo leve tout pou bon sa a, mwen menm ki gen zam ilegal nan men m,